Bonjou, bonswa konpatriyòt mwen yo, kòman nou ye? Ayisyen, ayisyèn mwen yo, mwen salye nou. E mwen kontan twouve nou jodi a pou nou pale, pou nou dyaloge de biznis, de konpayi TLC, Total Life Changer. E mwen konnen jodi a se yon gran jou pou nou, yeah. Se yon bèl mwa tou, ki se mwa me. Yeah, jodi a se 19 me 2022. M panse se gwo jou pou anpil Ayisyen k ap fete drapo yo. Se bèl bagay. Nenpòt kote w ye, ou fete drapo w. Depi w se Ayisyen, ou nan 4 pwen peyi a, whatever kote w ye a, w ap fete drapo w paske se drapo peyi w k ap fete. Mwen salye tout moun k ap fete drapo yo, paske menm lè ke 18 me a pase, tout rès jou yo pou nou se fèt. Ya, n ap fete ansanm. Nenpòt kote w te ka ye a, depi w annik pran drapo a, ou annik mare tèt ou ansanm avè l, oubyen drapo a flote, jan w wè drapo sa flote la, ou annik fè drapo sa flote konsa, ou deja fete. Epi depi w gen sa nan tèt ou, 18 me rive, se fèt drapo, ou toujou konn sa, ou nan fèt. Se yon bagay konsa. E gen anpil moun k ap mande kote m te ye, yo pa t janm tande m, kòman m fè abandone chanèl la konsa, fò m ba ou biznis lan paske ou bezwen fè biznis. Yo wè m pa pale ankò, chak fwa m pa pale, m vin fè yo menm yo dekouraje nan biznis lan. E m salye anpil coach anba videyo a, espesyalman coach Frito. Coach Frito, one love, m salye coach Valentina, m salye coach Ana Cantela, yes, tout coach sa yo, respè pou yo. Yeah, m salye coach Vanessa Jean Baptiste. Se yon gwo coach nan konpayi a, se yon konpatriyòt nou, se yon Ayisyen, Ayisyèn ki k akonpanye nou nan biznis lan, k ap ede nou avanse. Nou di mèsi a tout coach sa yo, ni sa m pa gentan site non yo. E m felisite yo pou travay yo, pou ankourajman yo. Ya, e m swete yo kenbe la, kontinye ede nou avanse nan biznis lan, paske san yo, nou pa t ap ka la. E m voye gwo respè a direktè konpayi a ki se Jacques Falon, Potourit Gason, k ap ede nou avanse, ki montre nou kòman nou kapab fè biznis. Se li k ka fè nou yon antreprenè jodi a. San li menm nou pa ka yon antreprenè. Nou di mèsi. Dakò? E nou salye tout fanatik nou yo k ap swiv nou sou chanèl ki se Josué Compère, sou YouTube, sou Facebook. Ya, n ap motive, n ap fè biznis. E mèsi a chak grenn moun ki anba videyo a tou, k ap ban m love la, k ap ban m like la, ki abòne ak chanèl la tou. E respè pou nou, kenbe la, n ap avanse ak biznis lan. Jodi a nou vin pale de biznis ki se Total Life Changer, TLC for Life. So, non, non, m pa t ale Dubai. Gen anpil moun ki di konsa, ki kote m te ye, se lè se Dubai m t ale. Nou konnen nan moman sa yo, premye fwa wi, gen yon bagay, yon evènman konsa, so, yon evènman k ap pase nan mond lan konsa, epi m pa tande kote gen yon Ayisyen. Pa gen Ayisyen, pa gen Ayisyèn ki viktim. E m di Bondye mèsi pou sa tou. So, se bèl bagay. M felisite nou pou sa tou, medam ayisyèn mwen yo. Paske, koulè bagay k ap pase la, m pa wè yo afiche yonn nan nou menm kòm Ayisyèn, Ayisyen parèy mwen yo, sa fè m plezi. Men afè de Dubai sa se yon bagay tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Nou konnen, e mwen m pa ka di chak moun, nenpòt moun te ka pran nan sa. Men ou konnen, pa egzanp, gen anpil moun yo kwè, yo kwè nan lajan likid. Yeah. Lè m, kòman m te ka di sa an bon kreyòl, sa vle di moun yo pa kwè nan travay. Yo pa kwè nan syè a yo. So, imedyatman ou kwè nan syè pa w, gen seri de bagay ki p ap janm rive w. Ou èske w konprann? Pa egzanp, m gen yon timoun ki gen 10 an, m ap pale ansanm avèk li. M di, oh, ou pa tande gen yon afè de Dubai k ap pale nan moman sa la, ou pa prale Dubai? Li di, kòman afè Dubai la ye? M di, bon, pou ale Dubai la, se yon seri de rich, moun ki fin gen lajan yo, k ap viv Dubai, ke yo menm yo ta renmen fè w vin nan Dubai pou vin travay avèk yo, y ap peye w, men konbyen kòb y ap peye w. Li mande m, kòman m pral fè pou m gen papye, pou m gen tout bagay sa yo pou m ale nan peyi sa. Èske w konprann? Just. Èske nou tande byen? Nou tande sa timoun nan di m? Kòman l pral fè pou l twouve papye pou l kapab rive nan peyi sa? M di bon se, li pa difisil, se menm moun nan k ap, ou pral travay avèk li a, se li menm k ap ede w pou w kapab rantre nan peyi a pou w al travay. Li di, o, a, m pa kwè non, paske chak sa w wè yon moun fè pou ou san ke ou pa envesti l ki envesti pou ou, se tankou se yon moun ki achte w. Yon moun ki achte w, li pral fè w fè nenpòt sa ke li vle, so ou oblije fè li bay sa. M di, a, enben sa w panse a se sa li se konsa Dubai la ye. Just, m pran tan, m pran san m pou m pale avèk ti pit la, epi vrèman vre li ban m repons lan ki vrèman, vrèman, vrèman parèt klè. E m te vrèman kontan dyaloge ansanm avè l. Paske chak sa ou pral fè nan lavi w, toujou met sa ladan. Depi ou pa envesti ladan, Depi w pa envesti ladan, li pral tounen echèk pou ou demen si Dye ve. Se konsa li ye, se konsa li ye, se konsa nou konnen peyi a ye menm, anviwònman nou, lemond antye, se konsa li ye. Pa egzanp, mwen gen yon demwazèl mwen t ap pale avè li de biznis TLC a, li di mwen konsa, o, kouman fè chak fwa pou w ap pale de biznis lan, w ap di kòman moun ka fè lajan, kòman moun ka fè mete moun, bagay sa yo. Men apre ou di si pou m antre nan biznis lan m ap bezwen depanse yon lajan. Of course, li pa, sa vle di li menm li pa kwè nan depanse a. Ya, li pa kwè nan depanse a, li jis kwè se vini epi tout sa ke m te di m ap rejwi yo, li vin pi rejwi yo san ke li menm li pa fè okenn demach, okenn anyen. Just, moun sa yo se moun k ap pran nan Dubai, nan pòtapòti. Se yon bagay konsa li ye. Poukisa mwen m di sa? Paske m gon ti video m te fè dènyeman kote ke m t ap, m pa t, m te vrèman bizi, m just m fè video a konsa pou m te ka esplike kèl bagay. Pa gen anyen w ap fè ki pa gen envestisyon ladan. Fòk ou envesti. Si w pa envesti kòman w pral fè reyalize rèv pa w? Yon moun ki fè yon bagay ki reyalize san li pa envesti, moun sa pa te gen rèv. Ya, moun sa pa t gen rèv, pèmèt mwen di sa, moun sa pa t gen rèv. Yon moun ki gen rèv, w ap wè moun sa reyalize yon bagay ke li fè avèk syè l, ki kòman granmoun yo di konn di se syè de mon fwon. Imedyatman ou gen syè fwon nan yon bagay, ya, e kounye a la, ou vin reyalize, m p ap ba w manti, ou gen yon glwa pou ou. Just, kòman w pral fè pou kapab reyalize pou nan TLC w ap touche lajan, chak fwa w mete moun yo peye w, chak fwa moun achte yon grenn pwodui sou sit pa w la, konpayi a peye w, e chak fwa tou ou rantre yon moun nan konpayi a, konpayi a peye w, epi kounye a pou di ou rantre san ke w pa t envesti. Kote rèv pa w? Ya, pou gen rèv fò w ka envesti, si w pa vle envesti ou p ap janm ka gen rèv, se rèv ki fè w envesti. Se yon bagay konsa l ye. Just, enben se sa k rive medam pòtapòte Dubai yo la. Sa vle di ke ou annik kominike avèk yon moun nan telefòn pou viv nan peyi a, moun nan di ke li voye kòb ba ou pou fè tout demach yo pou kapab reyalize vin jwenn li, san ke ou pa fè okenn depans. Ya, ou pa fè okenn depans, epi ou rete konsa ou vòltije ou ale. Ya, sa vle di ke lè w rive, sa w jwenn nan se pa w. Ya, sa w jwenn nan se pa w. Ou rive Dubai, yo vire avè w. Lè w rive Dubai, ou annik desann avyon, yo pran w nan machin, yo fè yon kout volan ansanm avè w, ou tounen pòtapòte. Ou tounen pòtapòte, se yon bagay konsa l ye. Paske ou pa gen objektif. Enben se konsa, se pou sa ke m vin pale avèk nou la, nou menm Ayisyen, Ayisyèn mwen yo. Just tout sa n ap fè fò nou envesti. Se sa m toujou di nou nan videyo lè m ap pale yo. Fòk ou envesti. Depi w wè ou antre nan yon bagay, wè w ap envesti, kanmenm, menm lè ke te gen yon echèk pi devan, Bondye ap epanye w. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Menm lè ke te gen yon echèk pi devan, Bondye ap epanye w paske ou te redui pou w ka rive la. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Donk se konsa. Se pou sa m pot ti videyo sa pou nou jodi a. Mari m gen anpil tan m pa pale, m te vrèman bizi e m abandone chanèl la vrèman vre men m panse moman sa yo mwen la, moman sa yo mwen la paske mwen te vrèman bizi, mwen te de depa epi kote m te ye a m pa t ka rive fè mouvman sa yo ke m ap fè a e mwen fenk parèt la, mwen gen 2 jou depi m parèt la, so mwen oblije rekòmanse aktivite m nan ki se pale nou de biznis. Pale nou de TLC, kòman nou kapab fè lajan lè nou antre nan biznis lan, kòman nou kapab ede yon moun tou fè lajan nan biznis lan. Just se konsa. Mesye dam, aprann sa depi jodi a, se travay pou travay pou rive. Mizik la di sa, moun yo pale de sa, toupatou w ap pale de sa, se travay pou rive. Imedyatman w travay, w ap rive san kè kase, san pwoblèm, e w ap rive tou san pòtapòte. Men imedyatman ou pa vle l konsa, ou vle fè yon kout voup parèt tankou se yon kout eklè ki pat ki te kache ki parèt, so m panse ke aprè eklè a fin parèt, pral gen lapli oubyen pral gen solèy, ou pap ka parèt tèt ou ankò. Se yon bagay konsa li ye. Just, ann travay, ann avanse. TLC a se konsa l ye, ya. Tout moun ki vle rantre nan biznis lan, li fasil pou w rantre depi w gentan gen mwen ke 18 an. Ou fasil pou w antre nan biznis TLC pou w vin fè lajan, pou w vin yon antreprenè. Se yon bagay konsa li. Ok, just mwen salye anpil moun. Mwen salye anpil coach, anpil konpatriyòt mwen yo, espesyalman coach mwen yo ki nan TLC a. Mwen salye yo, espesyalman coach Frito. Mwen salye w One Love, ki toujou pale avèk nou, mande nou kòman biznis lan ap ye, toujou ap bouje nan biznis lan. Nou salye coach Valentina, ki toujou, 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 malgre li Ayiti, li toujou ap panse kòman l kapab kreye yon tan pou l kapab òganize biznis lan plis avanse. E n ap salye coach Ana Cantela ki se yon dominikèn k ap viv nan Repiblik Dominikèn la ansanm avèk nou, ki se yon gran, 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 hey, m te ka di yon gwo towo nan konpayi TLC a, ki la avèk nou. E nou gen coach Vanessa tou. Ya, nou gen coach Vanessa tou ki avèk nou nan konpayi a. Se yon bon coach k ap ede nou avanse. Se yon ayisyèn nou k ap avanse avèk nou. Konpayi TLC a li gen tout moun ladan. Mwen te di nou sa deja nan videyo. Li gen tout kalite moun ladan. Ya. W ap jwenn fransè, w ap jwenn kanadyen, w ap jwenn tout kalite moun nan biznis nan. Gen ayisyen, dominiken. So gen tout moun nan biznis nan. Se yon biznis k ap mache. So ou menm ki ta renmen fè pati de TLC, so moute sou chanèl la ki se Josue Compère, al gade videyo yo, tande videyo yo, epi w ap ka konn kòman pou kapab fè biznis lan avanse. Pa bliye, nenpòt moun ki ta renmen kominike ansanm avèk mwen pou n pale de biznis TLC a, nimewo telefòn nan toujou sou videyo yo, se li k ap ede nou fè biznis lan pi byen. Mwen gen anpil moun ki kite anpil mesaj pou mwen, mwen reponn mesaj yo malgre m pa t gen tan, m te vrèman bizi kote m te ye a. Mwen toujou pale avèk moun yo, mwen toujou ede kòman pou yo fè. Moun ki aleka de mwen menm, bon nou toujou pale, men moun ki pi pwòch mwen menm toujou, mwen voye yo dè kote, mwen fè dè kout, mwen fè kèk lòt apèl pou yo, mwen ede yo reyalize biznis yo ki se TLC. Ou menm k ap gade m la ki sou ekran, ou menm ki Chili, Brezil, Kanada, Pari, Frans, Ozetazini, ou menm ki Meksik men ou mèt anba pon an menm, depi ou ta renmen fè biznis TLC, moute sou videyo a ki se chanèl la Konpè José, w ap jwenn nimewo telefòn mwen ki se Coach José, epi w ap kominike ansanm avè m, ou deja nan TLC. So pa bliye, m toujou di nou sa, met sa nan tèt nou. Biznis pa fèt san ke w pa envesti. Pa gon biznis ki fèt san ke w pa envesti. Ou vle fè yon biznis, se pou w rantre nan biznis lan pou w kapab envesti. Imedyatman ou envesti, biznis ou ap kapab avanse vè lavan. Si w pa vle envesti pou fè biznis, m tou di w sa, ou se moun Dubai, ou tou nan pòtapòte. Respè, m swete nou pase yon bon ti tan. Moun ki te avèk nou se Josue Compère, e ki t ap ban nou tout istwa de biznis lan, de biznis ki se konpayi a, TLC Total Life Changer. Epi tou m pote ti konsèy sa pou nou tou. Pa janm tande moun k ap di nou yon bagay san ke li pa di nou men sa pou nou fè avan. Ya, depi w tande li pa di w sa pou fè avan, pi devan, m p ap ba w manti, li pral fè w fè sa ke w pa t panse. E se sa l ki vle a tou, se li w pral fè. Just se konsa, nou konnen kòman bagay yo ye, nou anba yon syèl ble, nou pa konnen kisa k ap soti ladan. Li ble, li pa gen de twa koulè, men gen tout koulè bagay k ap soti ladan. Nou menm ki la, se pridan epi chèche fè biznis, envesti pou kapab reyalize. One love.